Non, je ne suis pas nue. Ok, hello mes poupées, j'espère que vous allez bien. Vous savez, bientôt, c'est la Saint-Valentin qui arrive à grands pas. J'ai décidé de vous faire une vidéo maquillage Saint-Valentin. Yon makiyaj ki fre, yon makiyaj ki glow, yon makiyaj ki bay bon min. Ok, menm lè ke mwen poko konnen sa mwen pral fè. Mwen mete yon pom a lèv kòm abitid pou m idrate bouch mwen. M ap transfòme an sa. Abòne, peze ti klòch la, like li, pataje l, kòmante. Mwen fè sousi m an woz, sa fè ke mwen pa moutre nou kòman pou nou fè sousi nou an woz, m konnen ke nou p ap sòti avèk sousi nou an woz. Mwen menm m ka sòti avè l, wi, an woz la. Jan w wè m fè mekòp la, m ap sòti avè l. Mwen gen odas pou sa. Si nou ta renmen mwen moutre nou kòman mwen fè sousi m konsa, ekri m nan kòmantè. Mwen pran yon sewòm, mwen mete nan vizaj la ki pou idrate l, ki pou ba l bòn min. Apre sa, mwen pran yon primer AOA, mwen mete nan vizaj la. Kòm mwen te di, se yon mekòp glow, n ap wè vizaj mwen klere, se sa m ap chache menm. Se yon mekòp bòn min, ok? Mwen mete yon fond de teint. Gen youn ki mande pou m bay non pwodui m ap sèvi yo, mak yo. Fond de teint sa, se 3 koulè fond de teint mwen melanje, mwen kwè 3 mak fond de teint. Apre, nou te mèt ekri m anba kòmantè yo, m ap bay non yo. Sewòm nan, mwen pa fin sonje non sewòm nan ki fè mwen pa tou di l nan videyo. Mwen pran yon penso fond de teint pou m ka estonpe l. Mwen te di nou mwen poko konnen sa mwen pral fè a. Mwen pran yon fa ki glose, mwen mete l sou tout akad sousilyè la. Apre sa, mwen pral pran yon penso pou m estonpe l. Lè m fin estonpe l, mwen pran yon lòt fa ki woz. Mwen mete l nan sou do je a, men mwen pa rive sou tout akad sousilyè la, menm nan kwen anlè a mwen pa rive l. Mwen pran yon fa a popyè ki woz, ki klere, mwen mete l sou kwen entèn nan, mwen mete yon ti pati sou do je a, mwen pa fin rive l nèt. Mwen pran yon lòt koulè fa a popyè, mwen pran yon woz ki pa klere, mwen mete l nan kwen entèn nan. Apre sa, mwen pran yon kreyon nwa, mwen pase sou rad sila. Apre sa, mwen pran maskara. Do je a pa tèlman konplike ke sa. Se woz, mete woz, mete woz, mete payèt, medam, fè nou klere pou fèt Sen Valanten an. Nou konnen ke mwen renmen fo si anpil, anpil. Mwen mete ti fo si m. Epi n ap wè vizaj la gentan chanje tou wi lè w mete fo si a. Mwen fè yon contouring, m fè kontou fon m, kontou bò vizaj mwen, kontou nen m. Ok, n ap wè m fè kontou bò vizaj la, mwen pa fè l bò kre a. Ok, gen plizyè fason ou ka fè kontou vizaj ou, e m te di gen plizyè fason ou ka mete yon blush tou. Ok. Mwen mete yon concealer ki pi klè ke po m. Aprè sa, mwen fè kontou bouch mwen. Si nou vle, nou ka fè kontou bouch nou nan fen an. Mwen, mwen tou fè l. Ok, m fè kontou bouch mwen. Poukisa mwen toujou renmen depase kontou bouch mwen? Mwen renmen depase kontou bouch mwen pou m ka ba li plis volim. Aprè sa, mwen pran yon concealer, mwen mete nan mitan bouch la. Lè m fin pran concealer, mwen mete nan mitan bouch la. Mwen pran yon penso pou m ka estonpe l. Sa se yon lòt concealer mwen pran. Si ou vle, ou ka pran menm concealer la. Mwen pran yon spray AOA, mwen flite nan vizaj la, sa fè mwen gentan mete spray a. Ou ka mete l ni avan, ni an dènye, ni aprè, sa pral depan ki makiyaj w ap fè a, kisa ou vle. Sa fè mwen mete l kounye a. Se pou pwodui yo ka estonpe. Ou konnen ke mwen te mete pwodui yo yon bon ti tan, mwen t al fè kontou bouch mwen, m t al mete concealer nan bouch la. Aprè sa, mwen pran yon penso, menm penso fond de teint an pou m ka estonpe yo ansanm. Nou konnen ke nou pa ka kite l konsa. Te penso fond de teint an pap ka rive nan kwen yo, mwen pran yon beauty blender pou m ka estonpe. Mwen pran yon penso pou nen m, mwen estonpe l. Mwen pran yon poud banann, mwen mete nan sèn mwen yo, n ap wè m mete pi ba kote m fè kontou vizaj mwen an. Mwen refè kontou nen an nan estonpe. Mwen estonpe l twòp paske m bezwen li parèt, m pa bezwen kòmsi li twò pal. Aprè lè mwen fini, mwen pran yon bronzer. Ok, mwen pase l menm kote m te pase pou m te fè kontou la. Aprè sa, mwen estonpe poud la. Mwen pran yon lòt poud pou m ka pase sou tout vizaj la. Nou konnen ke m renmen pase poud sou tout vizaj la, yon poud ki koulè po m. Ok. Aprè sa, mwen pase blush. Mwen mete highlighter. Mwen estonpe, apre sa mwen pran yon kreyon blan pou m mete anba rad til la pi anlè pou m ka grandi zye m. Mwen remete fa a popyè nan kwen an ankò paske li te yon ti jan sòti, li pa t tèlman parèt. Apre sa, mwen mete maskara ni anlè ni anba. Mwen mete yon glòs AOA ki menm koulè avèk fa a popyè mwen te mete premye fwa. Apre sa, mwen mete yon glòs wouj ankò sou li. Mwen fikse makiyaj la. Mwen mete yon poud klere nan lestomak mwen, nan kou m, nan sen m, sa pral depan de rad mwen pral mete a. Wè lè m te di nou mwen pa toutouni an. Au revoir mes chéris, bisous.